la fè senkyèm jou depi n ap selebre lavi Manbo Evoni. Nou fè plis deja, n ret pi piti. Donk nou gentan nan bon bout wout. E jodi a nou pral danse petwo. Nou pale avèk gwo lwa yo, avèk gad yo, pou nou chache fòs ak enèji ke n ap bezwen pou n antre nan anivèsè a lendi. Donk n ap di tout moun ankò yon lòt fwa ki la, mèsi. Konprann? Moun ki vin ba nou anpil kout men nan kesyon medya yo, tankou Ebre, Peterson, Abigail. Konprann? M pa bliye non yo. E patikilyèman, n ap di Manbo Ketya byenvini lakay li. Bò isi a se lakay ou Manbo Ketya. E jodi a, Latibonit ak Plato Santral ap met ansanm pou n mache met vodou a nan plas li. Paske li lè li tan pou n sispann mawon, sispann an kachèt. Fòk nou enpoze nou. Sa yo te pran nan men nou an, nou pral repran l nan men yo ankò. Se pou nou l ye. Donk jenerasyon sa a anonse ke jodi a n ap met vodou a nan plas li pou n kite pou lòt k ap vini yo. N ap remèsye tout granmoun ki te fè travay yo deja. Sa se yon bagay ki enpòtan. Men jodi a jwèt la nan men nou, fò n jwe l, fò n byen jwe l pou n genyen. E n pa ka pèdi, n pa gen dwa pèdi paske lwa yo konte sou nou. Donk nou kontan anpil e nou pral frape, nou pral pale avèk gwo lwa yo. Mande yo asistans, fòs, fòs ponyèt, fòs kouraj pou n kontinye batay la. Donk n ap di bilolo ankò lòt fwa. Bilolo!